Jodi a nou vin pale de yon sijè ki trè enpòtan. Yon sijè ki trè enpòtan. Kote ke lè ou se jèn fi, ou pa sipoze gen plizyè mennaj a la fwa. Ki koz lè ou se jèn fi, ou gen plizyè mennaj a la fwa, sa vin mete, e kòman m te ka di sa? Sa vin mete ke ou pa vrèman gen yon fiti vrèman. Paske lè ke ou gen tout mennaj sa yo a la fwa, li son danje pou ou. Paske, ki koz li se yon danje? Paske, p ap gen konfyans vre. Paske depi ou gen plizyè mennaj a la fwa, len ap sispèk ke ou pa gen yo menm sèl. Si pa egzanp ou ta vin tonbe ansent, pral gen pwoblèm. Lè mennaj sa yo sispèk ke ou pa gen yo menm sèl a la fwa, ebyen ki koz? Lè ke ou ta tonbe ansent, sa ap di se pa pou li, lòt la ap di se pa pou li. Lè sa, pitit ou ap vin rete san papa. Ebyen, ki koz ki fè l ap vin rete san papa? Paske ou pa t kenbe tèt ou. Ebyen, lè sa ki koz, ki sa ki pral pase? W ap fè timoun sa kote ke li p ap gen papa. Kote ke w ap oblije kontinye nan menm bagay la. Paske si w gen yon timoun, ou pa gen moun ki pou lonje lamen ba ou, w ap kontinye fè plizyè nèg pou ka okipe timoun sa. Ebyen, lè sa, ki sa k pral pase? Lè sa, ki sa ki pral pase? Vi w ap deja an je. Sa ki rele je an? Se lòske ou gentan fè yon timoun, papa yo pa pran w, ou kontinye sou menm liy nan, ebyen, ou ka pran yon dezyèm ankò. Bon, si pa egzanp ou ta vin pran yon dezyèm, ebyen ki sa ki pral pase? Vi w deja pase nan tenten, nan gaspiyay. Ebyen, ki sa ki koz vi w pase nan gaspiyay? Se paske sou liy ou te kòmanse a, ou pa t kòmanse sou yon bòn liy. Sa vle di ke ou pa t kenbe tèt ou, ou te nan fè plizyè, de, twa, kat mennaj. Sa vin koz vi w pase nan tenten. Ebyen, lè w ap vin pran konsyans de sa, w ap chèche pou ta repare sa. Ebyen, ki pral two ta. Menm lè ke ou ta vle repare sa, sa ap rive, w ap repare sa nan ta. Lè sa w pral vin pran konsyans, ou pral di konsa, ou p ap fè mennaj ankò. Se sèl Bondye ki ka kanpe pou ou. Pou jwenn vi ou ta vle an, se sèl Bondye k ap ka kanpe pou ou. Se konsèy sa a mwen te vin pote pou ou maten an. M pa konnen depandamman lè ou pral jwenn videyo an. Lè w se jèn fi, pa pèdi tan nou. Piga nou pèdi tan nou nan gaspiye tan nou nan fè de, twa, kat mennaj. Sa ki p ap pote okenn fwi pou nou. Lè ou se jèn fi, ou vle gen yon fiti, ou ta vle ke pou sòti yon moun demen, ou sipoze gen yon sèl mennaj. Sipoze gen yon sèl mennaj. Si ke w ansent, w ap konnen se pou tèl moun, tout moun ap konnen se pou tèl moun. Lè ou se jèn fi, ou sipoze gen yon, kòman m te ka di sa, vizaj ou dwe toujou pwòp devan tout moun. Sa vle di kisa? Menm lè ou pa la, nenpòt moun ka pale pou ou. Ou sipoze seryez. Ou pa sipoze yon moun k ap mache bay, w ap mache bay la, w ap mache bay lòt bò. Ki p ap bon pou repitasyon w. Se konsèy sa mwen te vin pote pou nou maten an. Ou menm jèn fi ki nan plizyè mennaj, ki pran plezi w ap fè plizyè mennaj, ebyen m ap mande w, si w ta tonbe sou ti videyo sa, w ap pran men w. Paske gen anpil konsekans dèyè sa. Depandamman kilè ou pral gade videyo a, bonsoir, bonjou. Ou menm ki jwenn videyo a, pa neglije abòne, pataje, paske gen anpil moun ki bezwen konsèy sa yo. Pataje, abòne, e konsa nou va ede m pou m ka fè plizyè lòt videyo. Kite kòmantè nou anba videyo a, sa ap ede m anpil. Bye bye, ciao! M ale, n ap retounen, n ap rewè nan yon lòt videyo ankò.